Gade misye. Adje. Ah, mare nan men, m pa janm wè w papa. Depi lè w fin kite lise a papa, nou pa janm sou kote ankò non men. Depi kilè w vin Brezil ou menm? Gade misye, dat m Brezil ba. Ya misye men, gad ti rasin men. Yo, sa w fè la menm? Anfen, m sipoze nan blòk la, ban m di w. Yo, m pa ba w manti. Yo. Se pa konn men. M ap chache men, ou mete menm rad avèk moun nan men. Kòman, moun w ap chache? Ya men. Sa w fè? Ya men, on patnè yo voye m tiye men. Kòman sa di la? Serye w ap pale la? Woy, gade misye. Kòman ye? M pa ba w manti, si m pa rekonèt ou, m te gentan rale bagay mwen la, m tof tof ou wi frè. Kòman sa k pase? Kòman sa k pase frè? Ki moun ki voye w fè bagay sa? Kòman? Mwen menm menm yo di w? Wi. Ah monchè, pa ranse men. Pa fè blag. Kòman pa fè blag la? Menm ki voye w tiye moun nan. Yo, bòs mwen, se yon ti dam li sexy men l gen yon ti wotè tou piti, ou konn sa bou la, m kwè w ka konnen. Misye gen bèl fòm menm. Li, ya, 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 ya. Yo, m konn kiyès menm. Ya. M konn kiyès menm. Manzè voye w tiye m. Ya, acho que sim, men. Yo, yo men, yo. Ban m di w, ban m di w, ban m di w men, ban m di w men. Manzè peye w pou fè sa. Bon, gade misye. Yo, frè, m gentan, gade, bon, ban m di w men. Se wè se bagay blag men. Yo, wè bò isit pa gen bagay serye. Bon, zanm lan, nou pa vin serye manman nou isit men. On katon manzè ba w. Gade misye. Fò m gentan voye ba. Mèsi anpil, mèsi anpil men. Yo, avèk manzè pa konnen, depi lè ou fin kite lise a, nou pa gen chans wè men. Monchè men, mèsi anpil men. Yo, pa gen pwoblèm men. Paske men, ou sove lavi m la men. Ya, e konsa m fonksyone mwen. Wè sa m di la men, jere bagay yo men, mèsi anpil men, paske men, m te ka mouri la men. Sa vle di gen zam sou ou la tout bagay. Gade kòman misye, èske ou vle yon vè? Non, non, non. Mwen menm, m rale non, sèl fwa m fè baz. Pa gen pwoblèm men, yo, yo, mèsi anpil men, mèsi anpil men. Jere bagay yo men. Mèsi anpil men. Wè sa m di la men, m ap jere bagay yo, m gentan wè kiyès, m ap jere bagay yo, pa gen pwoblèm. Respè men. Pa gen pwoblèm. Se bon, m konprann sa k ap pase a wi. Sa vle di Nelly peye Nèlo pou vin tire m poutèt m ap mete l nan limyè. L ap fè Baby-Love manje kòb li. Kounye a pou m ap pale l, se tire l vle pou tire m. Bon, mwen menm Mayson, ou konnen mwen menm m pa ka pèdi batay sa. M pral montre l kiyès ki Mayson lan. M pral jere sa. Kyèt, kote m ta bay la? Rèd nan menm wi, bay Nèlo fè yon kou pou mwen, pa gon goud. Fòk mwen peye l. M konn sa m ap fè wi. M ap rele Joe. Lè nèg rele pou baby. Joe, kòman w ye? Ah, m ba w bon vag. M anfòm ou konnen nou la. Humm, on bagay m t ap di w, m pa konnen si jodi an t ap on pwoblèm pou nou ka wè. Ah, dakò, m byen kontan ke ou menm tou anvi wè. Anpi ok, m ap voye adrès lan pou ou pa WhatsApp epi n ap kwaze ok. Non, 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 pa bay tèt ou pwoblèm, n ap kwaze. Ya, pa gen pwoblèm. M ta pran 5000 reyal sa nan men mawozo sa kanmenm. Kyèt menn, sa k pase konsa? Apre lè achtè w la, m gen nenpòt 3 minit m ap rele l m pa janm jwenn li. E m gentan ba l 6 apèl manke la. Kote l ale konsa ou pa konnen. Li te di m li gen pou l sòti. Ou mèt kwè m, li pa fè lòt kote la, se nan otèl la la avèk Baby Love l al byen pase. Depi w wè sa, hum, m p ap di anyen ankò non, m p ap di anyen ankò. Sa vle di èske blòdè pa gen kòb? Blòdè p ap travay, tout bagay se li menm li oblije. M p ap ka nan bagay konsa non, m p ap ka pran nan men l menm. Se pa. ka ban m sèvis ou te bon an. Pa gen tèt ki dòmi. Ti bandi. Si fè m malonèt, m a fè w lòt plan. Bonswa. Demwazèl ban m pran apèl la. Kyèt menn! Sa fè anraje la wi menn. Ke m ba nou yon dezyèm apèl ankò la. M pa konprann ou. M ap pede rele w ou pa janm pran apèl. Antoulèka men m ap tann ou la. Èske l ap w ap rankontre avè m la? Enben oke, degaje w nan 5 minit la m ap tann ou. Fè rapid. Non pa m se Nelly. Bèl. Bon, pou la ou poste m konnen nan konfinman sa moun razè la wi. M gen yon bagay m vle w fè pou mwen, m pa konn si sa ap ba w pwoblèm. M gon moun la, m gen randevou avè l. Men m bezwen yon kòb nan men l, men misye di l bezwen pou si pou l pran kòb la fòk li kouche avè m. Kounya la wè sa m ap fè, tan l ap vini, m ap al pran pon an, m ap pran valiz mwen pou kouri, m ap di m te gen kòb nan men l, epi m pa gon goud. Aprè sa, depi m pran kòb la, m ba w mwatye ladan l. Sorry. Kòmsi yo ta voye w chèche yon vòlè moun ap vin pran? Se pa pou vòlè, gade, gade, gade koup ou. Ou konnen m nwa, m di sa. Ou konnen w pèmèt anpil? A, baz, sa trè senp wi. Yo, ou konnen w pèmèt anpil? Wi ou non w pa fè? Kòmsi w pran m pou vòlè, pa vre? M pa. Sa k pase konsa? M pa konprann sa w fè m nan la menm. Dat m ap rele w, ou pa janm pran apèl la. Epi nan lè w vin pran apèl la, ou fè m konnen ke ou pa di m kisa w ta fè, kisa w t ap fè menm. Ou pa ta di m okipe kounye a nan otèl la ou te ale avèk Bilok la. E men gen m te al nan otèl, gade yon ka. Lè w ap manje lajan yo, ou konn anyen ladan l? Si m konn anyen ladan l, sa vle di dèske m p ap travay, ou chwazi ap fè m mal pase, mwen m p ap ka nan bagay konsa non mwen menm. Sa vle di m t al nan otèl avè l, yon sèl lè. Mwen te vin al nan otèl avè l. Ok, ou pa t al nan otèl avè l, men kisa w t ap fè? Ki fè m rele w pa janm pran apèl la? Paske m te okipe, paske m te vle m pa t pran apèl la. Ou okipe, a pa gon bagay ou t ap fè. On kou konfinman pou lajan ba yo di menn. Konbyen y ap fè ladan l menm? M ap byen jere w. Pa gen chalè? Kisa? Ou pa konfinman moun razè menm. Anben ok, pa gen chalè. Ok. Bon, wè men moun nan la, li fèk fini kote m te di l. Patnè m wè lòt bò a la? Wi. Kounye a la, se avè l m pral kontre. Sa w ap fè? Kounye a, lè m prèske rive, m ap kouri sou mwen avèk yon kout tèt ankò, pa di l kouri. Kounye a la, ban m nimewo telefòn ou lè mouvman an fin fèt, lè m fin pran pale avèk misye pou nou kwaze, epi pou m ka fè mouvman, sa w panse? Mwen pa chalè non. Ou bezwen fanm. Benz. Benz. Pa gen cho, pa gen cho. Tout bagay planifye. Planifye, pa. Non. Paske m pa sou anyen, m bezwen yon bagay pou fini la, e kòb mwen prèske kraze. M bezwen kòb, m bezwen kòb, kòman w ap fè pou jere m la? W ap ban m bil, men ni pou nan w ap ban m bil, epi tou w ap fè jalou. Ou konn men se nan menl pou m al pran kòb la. Men l te di kounya pou m al nan otèl avè l. Fason may pral pase la se ranmase telefòn nan pou li. Men cheri, ou ta di m sa depi lè pou te sòti depi m maten. Ap fè otèl, bagay sa ou m pa t bezwen fache konsa men. Ou pa t menm fè mwen pale tou. Ou te nèk la ou t ap pale, mwen pa t mande m sa m t ap fè. Ebyen antoulèka, se ba yo nou menm ok? Ebyen ok pa gen pwoblèm. Kèlkeswa nou menm t ap rive kote w ye, bon sa pa fè anyen, nou pa bezwen enkyete w, m ap jere tout sa pou ou. Monchè, sa menm. Men de tout fason, non, sa pa pwoblèm, w pa bezwen pase pwoblèm pou sa. M ap jere sa. Ou si? Wi. Kay mwen pou m peye, m pa gon goud non. Non cheri, w pa bezwen enkyete w, sa pa pwoblèm. Sa Bondye fè genlè w vin nan vi m, mezanmi paspò m cheri. Non, m pa bezwen enkyete w, m ap regle tout, m ap regle tout, tout, tout. Sa sanble bouke cheri. Wi, se sexy, m pa t atann a sa non. Nan lavi a, sa yo fok w atann a tout bagay. Paske ou pa konn ki jan de moun ap rankontre nan lavi. Ebyen cheri, se mwen pou fè la pou ta poze, pou ta met tèt ou an plas. Cheri, an chita. Tèt mwen ap fè m mal. Kisa ki te nan tèt ou mal la cheri? Oh! Imajine w paspò m, tout bagay mwen te nan valiz mwen. Franchman, epi m vrèman sezi. Imajine w si l te gen zam. Bon, bon bay, se pa fè rebèl, se pa fè rebèl sèlman. Bon, m panse sa k ta ba w pwoblèm yo, deja m di m ap jere sa pou ou. M pa wè rezon pou ki w ap bay tèt ou pwoblèm. Ou t ap jere sa, men ou konnen. Bon, cheri, bon pou m pa kenbe w twòp, etan done ke ou konnen isi a koz sa sot rive w, vòlè tèlman bay pwoblèm, m pa tèlman mache a, pede mache ansanm avè lajan nan men m, sa m Deja, mwen menm avè w nou deja fè yon sèl, m pa wè anyen, m pa wè rezon pou mwen menm pou m pral kache w yon seri de bagay. Non, ou tèlman fè m konfyans. M ap remèt katon m, si gon bagay ki vo plis ke konfyans se li m fè w. M ap remèt ou katon m, m ap voye tout enfòmasyon ba ou pa WhatsApp. Konbyen kòb pou m pran? Li nan men w, dayè pou li. Oh, mèsi. M ale wi, kilè n ap wè la ankò? N ap planifye? Sa pral depann de ou, m ap fè mesaj. M pa santi m byen, m ta al fè yon ti mache men tèt mwen, tèt mwen ap fè m mal anpil. Men ou soulaje m kanmenm. Cheri, m di w sa, m ap toujou la pou ou e pa gen anyen k ap efase prezans mwen parapò avèk ou menm. Ebyen ok bebe, men m ale. Dakò cheri, m panse n ap wè yon jou kanmenm. Jan m di w m bezwen w. Ah, n a wè tande. Dakò cheri. Yes! Yes! Se konsa m te bezwen fè kou a. Hey! Li ban m kat de kredi, l ap voye tout enfo yo fè m pral ouvè bouda m cheri. Benz. Cheri, oh, m pa gen mo piti pou m di w mèsi. Non, menm kote a baz, mèt tann mwen la. Ya pa gen cho, pa gen cho. M fon erè. Tout bagay byen pase wi, malerezman se kat kredi li ban mwen. Men kanmenm ou pa bezwen pè, m te gen yon bagay nan menm m ap jere w, ou konprann? Men kat kredi, n ap kenbe kontak. Ou pa jere m non? Non, pa gen cho. Epi tou ou konnen kat kredi a nan menm m ap voye tout enfo ban mwen depi m otomatikman m retire kòb, m ap jere w. Paske, non, bon bagay ou ye monchè, se pa tou m pa t ap jwenn kòb sa, nèg sa. Pa chalè non, toujou ban m bri, nenpòt kou ou gen pou fè gade ban m bri. Ok, ok, pa gen cho. Alo. Ashlove.